Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Mwen espere nou trè byen. Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Ròl, se mwen ki toujou ap sèvi nou sou chanèl sa. Bon, yon lòt fwa ankò, mwen retounen pou yon lòt videyo. Men jan ke nou kapab remake, sa vle di mwen vrèman ba nou videyo an reta, men nou kapab konprann, paske nan videyo ke m te fè semèn pase an, mwen te eksplike ke vrèman gen ti pwoblèm, gen lòt ti aktivite k ap regle ki pèmèt ke mwen pa vrèman tèlman gen tan pou m ta ba nou videyo jan ke m ta dwe fè l sou chanèl lan, men sa vle di m espere ke n ap konprann. Ok, jodi a mwen pote yon videyo ki vrèman enpòtan, mwen panse videyo sa se yon videyo ke anpil moun ap mande m kont, sa vle di sa k fè mwen m chwazi fè yon videyo pou m kapab reponn tout moun globalman. E sa k fè mwen chwazi fè videyo sa. Bon, jan ke nou konnen deja, sa vle di nòmalman videyo m yo toujou baze sou Meksik, jan ke nou konnen deja e mwen m ap viv Meksik, sa vle di depi nan kòmansman chanèl la m te gentan di ke 70 pousan nan videyo m yo y ap fikse sou Meksik, sa vle di eksplike nou kòman moun kapab jwenn viza pou Meksik, kòman lè yon moun rive o Meksik, kòman li kapab entegre l nan peyi an, tout bagay sa yo. Bon, m panse videyo sa, se yon videyo ke mwen vin pale, m kapab di pli presizeman avèk moun k ap viv o Meksik, yon moun ki gentan stab isit o Meksik e ki ta vle rantre yon moun. Ok, kisa sa vle di pa la? Sa vle di mwen vin pale si toutfwa yon moun isit Meksik, sa vle di moun sa li menm li bezwen rantre yon moun ke li an Ayiti. Rantre yon moun nan sa vle di m panse se pitit li, madanm ni oubyen yon ti sè l, yon ti frè l ki minè ki mwen de 18 an. Ok, se avèk moun sa yo mwen vin pale, sa vle di anpil moun sa yo ap poze m kesyon, kòman si toutfwa moun sa isit o Meksik, kòman l kapab rantre yon moun. Men nòmalman nou konnen deja, pou yon moun rantre yon moun ki Meksik pou l kapab rantre yon moun ki an Ayiti oubyen ki yon lòt kote nan nenpòt kote moun nan ye a, sa vle di fòk moun sa li menm l ap viv legalman, e viv legalman fòk moun sa gen yon rezidans ki se yon rezidans tanporè oubyen yon rezidans pèmanan. Ok, sa vle di si toutfwa moun sa li menm l ap viv isit o Meksik, moun sa gen yon rezidans ki se rezidans tanporè, ou gen dwa yon tanporè pou 1 an oubyen pou 2 zan, pou 3 zan, pou tan ke gen rezidans tanporè lan, oubyen yon rezidans pèmanan, moun sa li menm, Meksik ba l opòtinite ke l kapab rantre fanmi li. Rantre fanmi sa, egzanp, si se yon fi k ap li, papa l, oubyen mari l, madanm ni, pitit li, oubyen yon ti sè l, yon ti frè l ki minè. Ok, sa vle di, jis se pou moun sa yo mwen vin pale, mwen vin eksplike moun sa yo pa ki mwayen e ki pwosesis ki gen pou moun sa yo, pou moun sa yo fè avan ke yo kapab abòde dosye ke pou yo di ke yo pral rantre moun sa yo. Sa vle di gen anpil nan moun ki isit Meksik ki gen papye deja e moun sa yo vrèman, yo pa vrèman konnen ki kote pou yo manyen dosye avan, kisa pou yo fè avan pou yo ta kòmanse nan pwosesis rantre moun nan. Ok, bon, sa vle di, m panse, avan m antre nan videyo a, m ap di nou, si toutfwa ou pa t ko fè sa, ou menm k ap gade videyo a la, ou pa t ko fè sa, ki se abòne w avèk chanèl lan, mwen konseye w fè sa kounye a, paske ou p ap regrèt, paske nan sou chanèl sa, kote ou pral jwenn anpil enfòmasyon enpòtan sou dosye vwayaj e viza. Nou ap konseye w ke abòne avèk chanèl lan e aktive ti klòch lan jis pou w pa rate okenn nan videyo ke nou pral mete. Fòk moun sa fè pati nan moun ke mwen sot mansyone yo la, ki se manman w, papa w, madanm ou, oubyen mari w, pitit ou. E pitit ou fòk se yon timoun ki mwen de 18 an. Jan ke nou konnen deja. Toutfwa moun nan li menm li depase 18 an, la avèk rezidans sa ou gen ou pa ka fè anyen pou li. Dakò? Sa vle di, si toutfwa yon moun te gen dout sa, sa vle di m panse avèk videyo sa ke w ap kapab jwenn vrè enfòmasyon an. Ok. Men de kisa ke mwen vin pale nan videyo a espesyalman. Sa vle di, si toutfwa li menm moun sa li menm ou deside rantre moun sa, jan ke ou konnen deja, ou deside rantre moun sa, se tout yon pwosesis li ye. Sa vle di pou rantre moun sa, gen yon pwosesis ou sipoze fè, sa vle di ou sipoze fè sa li menm, li kapab rantre moun sa. Sa vle di, jan ke nou konnen deja, premyeman, moun nan li menm li deja gen rezidans lan, li deja gen opòtinite ke li ka rantre moun nan, men bagay yo se tout yon pwosesis, sa vle di moun sa li menm li gen yon seri de pwosesis, fòk li antre nan pwosesis sa yo, epi pou jis pou li rive nan pwen pou li di ke mwen m ap rantre pitit mwen, oubyen m ap rantre mari m, oubyen m ap rantre madanm mwen, oubyen m ap rantre manman m, papa m. Ok, premyeman, moun nan sipoze gen yon paspò, sa vle di moun nan gen yon paspò, yon paspò ki pa ekspire, jan ke nou konnen deja, paspò a li menm li ta gen 6 mwa ladan l, yon paspò ki gen plis ke 6 mwa sou li, ok. Depi moun sa gen paspò sa, ok, ou kapab kòmanse rantre nan pwosesis yo. Men pou kòmanse rantre nan pwosesis yo, men kòman pwosesis la ye? Si fwa ou menm ki isit Meksik lan, ou vle rantre moun sa ke ou gen an Ayiti, ki kote pwosesis sa li menm li kòmanse e pa ki mwayen ke li kòmanse e ki sa ke ou dwe fè? Se sa ke mwen vin klarifye. Se pa yon paspò sèlman e moun sa sipoze gen ekstrè dachiv li. Sa vle di, jan ke nou konnen, anpil Ayisyen pa gen dokiman sa ki se ekstrè dachiv lan. Sa vle di nou konnen deja anpil Ayisyen pa gen dokiman sa, lefèt ke dèfwa lè y ap fè paspò yo, li pa nesesè epi yo pa fè l. Men sa vle di nòmalman depi ou panse avèk rantre moun nan, panse avèk paspò e ekstrè dachiv. Paske si toutfwa moun nan li pa gen dokiman sa yo, li p ap ka ni kòmanse nan pwosesis rantre isit o Meksik lan. Sa vle di, si toutfwa moun sa li menm li pa t ko gen sa k rele ekstrè dachiv lan, sa vle di moun sa li menm, ou menm k ap antre moun sa ou sipoze gentan nan fè demach jis pou fè dokiman sa. Sa vle di nou konnen deja, ekstrè dachiv lan, toutfwa moun nan li menm li gen ekstrè dachiv li, sa vle di avèk ekstrè dachiv sa, moun sa li menm li gen pou l pase 3 kote avan ke moun sa li menm li rive anbasad Meksik ki an Ayiti an. Ok, se sa ke anpil moun pa t konnen, se sa anpil moun t ap mande m, se sa ke mwen vin pale nan videyo a. Premyeman, avèk ekstrè dachiv moun nan, moun nan li gen pou l ale nan pakè. Nan pakè Pòtoprens, sa vle di nou konnen deja, nan pakè Pòtoprens, mwen pa konnen direksyon egzakteman, men sa vle di m panse depi moun nan rive Pòtoprens, paske mwen pa leve Pòtoprens, mwen pa moun Pòtoprens, moun nan rive Pòtoprens, l ap jwenn moun, yon moun ki. ki gide l jis pou mennen l nan sa. Jan ke nou konnen deja an Ayiti, kanmenm w ap jwenn moun ki pou ede w fè, menm ke l ap koute w lajan. Premyeman, moun sa gen pou pase nan pakè Pòtoprens avèk dokiman sa, avèk dokiman ki se ekstrè dachiv moun nan, jis pou y al legalize l. Li pase nan pakè. Aprè sa, moun sa li menm, li gen pou l pase nan palè de la jistis. Li gen pou l pase nan palè de la jistis avèk dokiman sa ankò. Sa vle di, m di deja 3 kote. Li gen pou l pase, premyeman, l ap pase nan pakè, kote yo pral mete yon so sou li. Chak kote sa yo l pase a, y ap mete yon so sou li jis pou yo montre ke se yon dokiman ki verifye. Nou konprann sa mwen di yo non? Sa vle di se jis pou ka pwouve anbasad la se yon dokiman ki verifye. E sa k fè ou sipoze pase 3 kote sa avèk dokiman sa avan ke w al prezante l anbasad la. Ok, premyeman m te gentan di w ap pase nan pakè, nan pakè Pòtoprens. Apre sa ou pral pase nan ministè lajistis. Apre ministè lajistis ou pral pase nan ministè afè etranjè. Ministè afè etranjè, chak kote sa ou pase y ap mete yon so jis pou yo montre ke dokiman sa te pase la, se yon dokiman ki jis pou pwouve ke se pa yon fo dokiman ke ou bay lanbasad lan. Apre ou fin pase 3 kote sa avèk dokiman sa, y ap mete 3 so sou li. Sa vle di nan do dokiman, nan do ekstrè dachiv sa, y ap mete 3 so sou li. Apre 3 so sa, ok, la ou disponib pou pran yon randevou pou kapab ale anbasad Meksik ki an Ayiti an. Sa ke jan ke nou konnen deja, pèsòn pa ka rive anbasad la si yon fwa moun sa li menm li pa t gentan pran yon randevou sou entènèt. Sa vle di nou konnen deja Meksik p ap resevwa okenn kliyan ki pa parèt avèk yon randevou ke l te pran sou entènèt. Sa vle di si toutfwa moun. Paske nou konnen deja, pran randevou anbasad Meksik lan, li vrèman difisil e vrèman pa fasil tou. E sa k fè mwen konseye yon moun pran randevou, epi apre w fin pran randevou, ou gentan gen dat pou al anbasad, avan w met pye anbasad, ou fè tout mwayen ou legalize dokiman sa. Ou pase nan tout biwo sa ke mwen sot mansyone an, 3 biwo sa ke mwen sot mansyone sa, mwen sot mansyone la. Apre sa, ou pran randevou anbasad ou, depi w fin gen randevou anbasad ou, apre sa ou ale anbasad. Apre w fin pase 3 kote sa yo, ou ale anbasad. Anbasad Meksik lan li menm li pral verifye dokiman sa ankò ki se legalizasyon an. Men anbasad Meksik lan li menm l ap ajoute yon lòt ti feyè, m kwè se yon ti feyè ki gon koulè woz aktyèlman la, m pa konnen nan moman ke w ap gade videyo a oubyen nan moman ke w al fè dokiman pa w la, li gen dwa chanje koulè, li gen dwa se yon lòt bagay. Ok, kote l ap, y ap mete, y ap ogmante yon ti feyè sou li, y ap klipse l sou dokiman ekstrè dachiv lan ke ou te prezante anbasad lan, oubyen li se ak maryaj ou, paske si se madanm ou ap antre, y ap pral mande fòk ou legalize ak maryaj ou, tout bagay sa yo. Epi dokiman sa ke ou prezante anbasad Meksik lan, y ap mete yon ti feyè sou li, yon ti feyè k ap ekri an espanyòl, m panse w ap ka li feyè sa, y ap di w met tout sa. Tout sa ki sou feyè sa. Apre ou fin legalize dokiman sa yo, kisa ou pral fè ankò? Ou fin legalize dokiman sa anbasad Meksik lan, Meksik gentan mete so l sou li, epi li mete, li ajoute ti feyè sa ke mwen di an la. M panse yon jou li gen dwa pa ajoute ti feyè oubyen gen dwa se yon lòt fason, men depi yo fin pase anbasad lan, anbasad la li menm li asepte dokiman sa, kidonk se dokiman sa deja legalize, Meksik li, anbasad la li menm l ap fè konnen ke dokiman sa li menm li pase anbasad Meksik ki an Ayiti an. Ok, la pwosesis lan li menm li deja kòmanse, men se pa tout bagay la sa. Apre sa, kisa moun sa sipoze fè? Moun sa ou sipoze tann, oubyen ou kapab tann, si toutfwa yon moun ap sot an Ayiti pou vini isit o Meksik, pou voye dokiman sa yo vini, oubyen ou peye yon mwayen transpò sa yo ki genyen ki se yon nan ajans sa yo kapab se DHL, oubyen m pa konnen ki mwayen ki pi fasil pou moun nan, pou yon moun voye yon bagay sot an Ayiti, mwen menm se DHL m panse ki pli koni. Se ou kapab voye dokiman sa pa DHL, se pa ba, ou pa ka skane l. Sa vle di pou al nan skane, pou al rive nan yon sant entènèt, pou al skane l, voye l sou email, voye l sou WhatsApp, tout nenpòt lòt mwayen. Sa vle di se yon dokiman ki sipoze vini fizikman. Fizikman, dokiman sa sipoze vini oubyen ou voye pa yon moun k ap vini isit o Meksik, oubyen ou peye DHL pou yo pote dokiman sa vini isit o Meksik. Dokiman sa sipoze rive isit o Meksik avèk tout so sa yo ke ou te pase nan biwo an Ayiti yo ke ou te mete yo. Apre dokiman sa vin vini, kisa moun sa li menm li pral gen pou l fè? Ok, se sa ke mwen pral eksplike w. E sa k fè, avan mwen kontinye, m ap toujou mande w fè sa. Si w pa t ko fè sa, ki se abòne avèk chanèl lan. Epi si toutfwa ou gen yon dout, gen yon bagay ki pa fin klè nan videyo a, w ap ka toujou poze m kesyon nan bwat kòmantè a. Jan ke m toujou fè l la e m ap tou kontinye fè l, m ap toujou kite link Facebook mwen anba nan deskripsyon an kote nou kapab ekri m si toutfwa nou gen yon dout, jis mwen m ap toujou ka klarifye pou nou, menm ke nou konnen dèfwa travay yo tèlman pa ban m tan, m gen dwa pa reponn nan tan ke mwen ta sipoze reponn, men m pwomèt nou sa ke m ap reponn nou kanmenm. Pataje videyo a nan nenpòt gwoup, sou tout rezo sosyal ke nou gen yo, ki se Facebook, WhatsApp, kèlkeswa kote a. Pataje videyo a jis pou enfòmasyon yo kapab rive sou plis moun. Gen dwa ou menm k ap gade videyo a, ou pa, enfòmasyon sa ke li pa vrèman enpòtan pou ou, men li kapab enpòtan pou yon lòt zanmi ke ou gen. E sa k fè mwen konseye w pataje videyo a sou Facebook, sou gwoup, kèk gwoup WhatsApp ou gen. M panse gen yon bagay ke mwen pa t mansyone nan sa m sot di nou talè a, sa vle di mwen deside m tou mansyone l pou nou avan ke m kòmanse lè dokiman rive isit o Meksik, kòman, kisa pou moun nan dwe fè a. Ok, sa vle di nou toujou an Ayiti toujou. Sa vle di, nou konnen deja tout pwosesis sa yo ke moun nan gen pou l pase nan pakè, li gen pou l pase nan ministè afè etranjè, sa vle di nou konnen sa yo kanmenm se lajan. Bon, m pa konnen, m panse pri an li menm, Pri an li varye, m pa konnen konbyen kòb sa kapab koute moun nan, jan ke nou konnen deja, si toutfwa se pa moun nan ki ale nan biwo a, se yon lòt moun li jwenn, jan ke nou rele sa raketè an Ayiti, yon moun ki ede l fè sa, nou konnen kapab gon pri ki varye, sa k fè m pa konnen egzakteman konbyen kòb sa ka koute. Men nòmalman, anbasad Meksik lan pou al legalize dokiman, yo mande fòk ou gen 36 dola ameriken pou chak grenn dokiman. Si toutfwa moun sa li menm, w ap legalize 3 dokiman, ou sipoze gen 3 fwa 36 dola ameriken nan men w pou anbasad Meksik lan li menm li legalize dokiman sa. Ok, brèf. Ok, si toutfwa apre dokiman sa li menm li fin legalize, ke ou peye tout frè sa yo, tout bagay nòmal, ou, jan ke m te di deja, ou kapab voye l pa DHL, oubyen ou bay yon moun k ap vin isit o Meksik dokiman sa. Di moman ke dokiman sa rive isit o Meksik, kisa moun pa w la gen pou l fè avan l al nan imigrasyon? Tout sa yo, moun nan pa bezwen ko al nan imigrasyon paske jiskaprezan li pako fin kòrèk pou l al nan imigrasyon. Ok, jan ke nou konnen deja dokiman li menm li sot an Ayiti, si se yon ekstrè dachiv oubyen ak maryaj, sa yo y ap prezante an fransè, jan ke nou konnen deja isit. Isit o Meksik se yon peyi espanyòl, moun yo pa pale fransè, yo pa konn anyen nan fransè. E sa k fè dokiman sa, avan l al anbasad, ou sipoze al tradui dokiman sa. Ok, dokiman sa li menm li rive isit nan men moun nan, sa vle di premye pa moun nan ki sipoze fè a, se al tradui dokiman sa yo, mete yo an espanyòl. Sa vle di al tradui dokiman sa yo, sa vle di, m panse mwen konseye yon moun si toutfwa nan zòn ou ye a, nan vil ou ye a, al nan imigrasyon, al mande nan ki biwo ke ou kapab al tradui dokiman sa. Paske ou pa ka al tradui dokiman nenpòt ki kote. Paske imigrasyon, eskize, imigrasyon li menm, li gen kote pa l menm ke li kapab di w men ki kote pou al tradui dokiman sa. Ou al tradui dokiman sa, sa vle di li gen yon pri, li kapab diferan, sa vle di gen kote ou kapab tradui chak grenn dokiman pou ou, oubyen si dokiman de bò, y ap tradui chak bò yo pou menm kantite lajan, si se 900 peso, 900 peso pou chak bò, oubyen 600 peso, 600 peso pou chak bò. Se konsa yo tradui dokiman yo. Apre sa, m panse kèlkeswa sa k gen nan dokiman yo tradui l an espanyòl konplètman. Apre sa, dokiman w fin tradui, la, ou kapab ale nan imigrasyon jis w al fè demann nan. Ok. Al nan imigrasyon, avan w al nan imigrasyon, kisa w sipoze fè toujou? Sa vle di, w ap ka ale nan yon sant dentènèt, se pa nan nenpòt sant dentènèt, se yon moun ki konnen. Sa vle di, se yon moun ki konnen. W ap prale ke moun sa li menm l ap ede w ranpli yon fòmilè. Bon, paske w pa ka al nan imigrasyon konsa de men w de pye w, fòk ou ranpli yon fòmilè pou di imigrasyon men kisa w ke ou vin fè. Sa vle di, mwen menm pèsonèlman, mwen ede moun kèlkeswa nan, si toutfwa ou isit o Meksik, kèlkeswa nan vil ou ye a, ke ou gen dout nan ranpli fòmilè, ou kapab kontakte m, mwen m ap ede w, m ap ede w e m ap ba w sa rapidman. Sa vle di kèlkeswa nan vil kote ou ye a, ou gen dwa Tijuana oubyen ou Mexicali, nenpòt kote ou ye a ke w ap gade videyo sa, ke ou gen pwoblèm pou ranpli fòmilè pou al nan imigrasyon, ou pa gen pwoblèm, ou mèt pa nan vil kote m ye a, se sèlman kontakte m jan ke m ap kite link Facebook mwen, w ap ka toujou ekri m, w ap di m ke ou gen pwoblèm yon fòmilè epi voye tout done w pou mwen, epi n ap kominike, epi m ap ba w fòmilè sa sou de ti chèz, jan ke nou konnen deja. M ap ba w fòmilè a sou de ti chèz, epi apre sa w antre avèk fòmilè w, fòmilè w ranpli nòmalman, epi w al prezante nan imigrasyon. Ok, apre w al prezante nan imigrasyon, depi fòmilè w fin byen ranpli, imigrasyon li menm l ap gade si tout bagay yo kòrèk, si tout done pèsonèl yo ok, sa vle di, ou prezante tout bagay sa nan imigrasyon avèk fòmilè w ranpli konplètman, epi imigrasyon li menm l ap rantre dosye w la, l ap rantre dosye w la sou sistèm nan. Yo rantre dosye w la sou sistèm nan, y ap pran imèl ou. Imèl ou, sa vle di se imèl w ap bay pandan se tan ou t ap, m kapab di ou t ap ranpli fòmilè a, eskize, ou t ap ranpli fòmilè a. Si toutfwa se yon moun de konfyans ki ranpli fòmilè a pou mwen menm, nòmalman, jan ke m toujou fè l, depi moun nan li menm li antouraj mwen, li tou ret pre m, sa vle di mwen m toujou mete imèl pa m nan jis pou m ka toujou pouswiv dosye a pou moun nan. Sa vle di paske se sou imèl sa ke imigrasyon li menm li pral voye repons pou ou. Nou konprann sa m di nou an? Sa vle di se sa k fè moun nan sipoze mete yon imèl ki valide, yon imèl ki bon, se pa yon imèl ke moun nan pral bliye modpas pou l al rantre pou l al chèche. Paske si w bay yon imèl ke ou p ap ka rantre al chèche, lè imigrasyon voye repons pou ou, ou p ap ka, w ap konplètman pa konnen kisa imigrasyon di w. Lè konsa, dosye w la li menm l ap pran plis tan e m panse se yon bagay ki kapab rate tou. Okazyon kapab rate. Se sa k fè, ou sipoze mete yon imèl ki bon oubyen moun k ap ranpli fòmilè a pou ou, si se yon moun ke w ap toujou ka wè avèk moun nan ki nan zòn ou, ki kapab ede w tou. Mwen, m toujou fè sa. M mete imèl pa m jis pou m kapab toujou swiv dosye a pou moun nan. Ok, ou fin ranpli fòmilè a, ou mete imèl ou, imigrasyon li menm, m panse nan 15 22 jou, imigrasyon li menm l ap reponn ou. L ap voye yon imèl pou ou. L ap voye yon imèl pou ou, apre imigrasyon fin voye imèl sa pou ou. Apre moun sa li menm li fin depoze nan imigrasyon, jan ke m di nou deja, nan 15 22 jou, imigrasyon l ap reponn li. Imigrasyon ap reponn moun sa, se pa imèl, imigrasyon li menm l ap voye yon notifikasyon sou imèl moun nan, e l ap tou voye yon PDF. M panse PDF sa ke l voye pou ou sou imèl ou a, li voye l tou imedyatman sou anbasad Ayiti ki, anbasad Meksik ki an Ayiti an, eskize, anbasad Meksik ki an Ayiti an. Sa vle di, PDF sa ke l voye a, sa vle di se yon dokiman, se yon feyè ke l voye pou chak grenn moun. Si w te aplike pou 5 moun, l ap voye 5 dokiman konsa, e l ap mansyone non moun sa yo avèk yon nimewo. M panse, Avèk nimewo sa, se avèk nimewo sa ke moun sa li menm li pral gen pou l al pran yon lòt randevou anbasad Meksik ki an Ayiti ankò. M panse randevou, premye randevou a se randevou legalizasyon, dezyèm randevou an se ap yon randevou pou moun sa li menm l al pran viza. Sa vle di nan dokiman sa imigrasyon li menm l ap voye avèk tout nimewo sa ke mwen di nou an, dokiman sa li menm l ap tou mansyone tip de viza ke y ap bay moun nan. Sa vle di jan ke nou konnen deja, si toutfwa ou menm k ap antre moun nan se yon rezidans pèmanan ou gen, y ap tou bay moun sa yon rezidans pèmanan. Si toutfwa ou menm se yon rezidans tanporè ou gen, moun sa li menm l ap tou rantre avèk yon rezidans tanporè. Ok, m panse nou kapab konprann byen jan ke mwen di nou an. Ok, avèk feyè sa ke moun, ke imigrasyon voye pou nou an, ou menm ou kapab ale nan yon sibèkafe osi, ou soti dokiman sa. Se sa k fè ankò, si toutfwa ou menm ki te mete imèl ou, ou pa konn kòman pou tcheke sa, ou pa gen pwoblèm, ou ka toujou kontakte m, ekri m, epi mwen m ap soti dokiman sa, m ap voye l pou m kapab voye l pou ou sou WhatsApp, sou Messenger, nenpòt mwayen li a, m soti dokiman sa, mwen voye l pou ou. Aprè sa, ou menm, kisa w ap fè? Ou ale nan yon sibèkafe kote ke ou kapab enprime dokiman sa, ou enprime dokiman sa. Aprè sa, pou ou menm, pou w kapab wè nimewo ki vini nan dokiman sa. Paske se pa rapò avèk nimewo sa ke ou kapab pran randevou pou viza. Paske depi ou pral pran randevou pou viza, ou seleksyone nan seksyon viza, y ap tou mande w nimewo sa. Paske fòk ou mete nimewo sa, epi aprè sa, ou menm pou y al di w men ki dat ki gen espas, jan ke nou konnen deja randevou anbasad Meksik an Ayiti, sa vrèman difisil, se sa k fè. Se randevou sa, kisa w al fè? Ou se annik ale anbasad, ale anbasad, imedyatman anbasad li menm l ap tou mete viza a sou li pou ou. Se pa pou di ou pral, y ap di w ale mesye, w a retounen, ou pa apwouve. Sa vle di sa ka rive, sa ka rive m pa konnen. Bon, se yon bagay ki fèt raman. Sa vle di, gen dwa gen yon pwoblèm ki pase yo pa ba w viza, bon, sa vle di se pa yon ka ki prezante fasil. Depi w parèt anbasad la li menm, imedyatman anbasad li menm l ap tou mete viza paske se yon viza ke yo bay moun nan li menm depi isit o Meksik. Paske moun sa li menm sèlman, moun sa li menm sèlman al prezante paspò l pou yo kapab ba l viza sa. Ok, ou ta vle jere avèk mwen, ou pa gen pwoblèm, ou ka toujou ekri m sou kont Facebook mwen. Jan ke nou m di l deja, ke mwen ede moun nan ranpli fòmilè, kèlkeswa ou ta vle chanje pwosesis imigrasyon, ou mèt kontakte m. Depi pwosesis ou pa gen pwoblèm, mwen menm m ap ka ede w, m ap ka ede w ladan yo, sa vle di nan tout zafè fòmilè yo, m ap ka ede w. Ok, jan ke nou konnen deja, se te zanmi w Erol ki t ap sèvi w sou chanèl sa. Bon, mwen menm m ale, randevou a se pou yon lòt videyo.